Jodi a, gwo zen pete, jan nou ap gade la, ebyen, pandan dezyèm jou, 150 pati politik yo te reyini nan otèl Montana, kote anpil deblozay pete, ebyen, mesye yo te oblije gaye wonn nan, paske ta sanble gon bagay ki mal pase anndan seremoni an, ebyen, bagay la mal pase, anpil gagann voye, nou kapab wè sa nan videyo a. Ebyen, se konsa sa ye. Èske referandòm nan se yon referandòm k ap fini reyisi jan prezidan an anonse l la ansanm avèk minis Mathias Pierre? Se yon bagay nou pa konnen ki kote sa ap rive e bagay sa li menm li kapab vin koze yon gè sivil andedan peyi a avèk kesyon referandòm sa a. Nou konnen yè a se te premye jou chita tande ki t ap fèt la, ebyen jodi a se dezyèm jou a, ebyen dezyèm jou a, nèg yo te oblije gaye wonn nan paske bagay la vrèman mal pase apremidi a, nou kapab wè jan sa ye a. Ebyen toujou nan peyi Dayiti, nou nan kesyon kowonaviris. Ebyen selon ministè sante piblik la, li fè konnen 302 moun enfekte avèk kowonaviris la, epi genyen 57 lòt ki mouri, epi genyen lòt yo ki lopital. Toujou sa ki gen a wè ak kowonaviris la, selon prezidan repiblik la, li di gen 2 milyon dòz vaksen AZK a ki ap rantre an Ayiti. Nou konnen vaksen sa a, se sèlman Ayiti ki pa rejte l. Tout lòt peyi rejte vaksen ki rele AZK a, ebyen Ayiti li menm, li aksepte l paske vaksen sa, li vann 1 dola ameriken sou mache entènasyonal la. Okenn peyi pa vle pran li. Gen menm peyi yo ofri li gratis, yo pa pran l, ebyen Ayiti li menm, li al ranmase li a 1 dola, ebyen genyen 2 milyon dòz k ap rantre nan peyi a nan jou k ap vin la yo pou al vaksinen moun an Ayiti. Alò n ap mande tout Ayisyen konsekan andedan peyi a, nou wè kisa pouvwa an plas la li menm li pote pou nou, se dèy, banditism, kidnaping. Ebyen mwen ankouraje nou, moun ki gen timoun lekòl, pa al pran vaksen sa, paske vaksen sa se sèlman Ayiti ki aksepte li, tout lòt peyi rejte l, paske vaksen sa li pa efikas, okontrè lè moun yo pran yo, li tiye moun yo. Fòk mwen diw, vaksen sa sèlman Ayiti ki aksepte l, paske li vann 1 dola sou mache entènasyonal la. Ou kapab ale pou wè e al gade sou Google pou nou wè pri vaksen sa. Ebyen fòk mwen diw, bagay la vrèman konplike pou nou, paske tout sa k pa bon, se pou nou yo pote yo. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen jodi a, prezidan defakto Repiblik peyi Dayiti a, li te al patisipe nan envestiti prezidan Guillermo Llosa, ki se prezidan ekwatoryen an. Ebyen, prezidan yo mete tapi wouj pou yo te resevwa yon prezidan defakto tankou Jovenel Moïse. Ebyen, yo te mete tapi wouj pou li nan peyi Ekwatè. Li t al patisipe nan envestiti prezidan Guillermo Lasso, ebyen, prezidan li menm, li te nan Ekwatè. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, RDNP, RDNP se Rasanbleman Mouvman dè Sosyo Demokratik, ebyen RDNP li menm yo bay yon konferans de près, e Eric Jean Baptiste ki se ansyen kandida a la prezidans, ebyen li menm se sekretè jeneral pati RDNP a, ebyen li fè konnen li fè yon vire won nan nòdès peyi a, li pote ekipman e pou kowonaviris la, li di bagay sa yo, ekipman sa yo, y ap bay yo nan tout komin ki nan peyi Dayiti, ebyen RDNP yo menm yo fè, yo mete tèt yo ansanm pou yo konbat kowonaviris la nan peyi Dayiti, kote yo gen anpil materyèl tankou kach ne, alkòl, yo bay moun yo, elèv lekòl, moun ki nan lari yo pou yo kapab goumen kont kovid 19 la nan peyi Dayiti. Yon lòt bò, sekretè jeneral pati Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ansyen senatè Nò, ansyen kandida a la prezidans anba banyè Pitit Desalin, bò kote pa li, e li fè konnen entènasyonal la e ap jwe yon jwèt woule m de bò avèk Ayiti, pandan Inyon Ewopeyèn li menm li kontèste referandòm nan. Depatman Deta ameriken plis kongrèsman ameriken yo e ki konteste referandòm nan plis e gouvènman an plas la li menm li mande èd OEA epi opozisyon an menm mande èd l'OEA tou, ebyen, e Moïse Jean Charles li fè konnen, li di mwen pa nan jwèt woule m de bò sa, li di, e tout sektè nan vi nasyonal la pale, yo pa dakò referandòm nan, ebyen, Jovenel Moïse li menm, li ap kontinye avèk referandòm nan, ebyen, bò kote pa li, li di yo menm nan Pitit Desalin, yo pral kòmanse seri de manifestasyon nan peyi a nan jou k ap vin la yo pou yo kraze referandòm nan, paske selon atik ki nan konstitisyon 87 la, li pa rekonèt okenn lòt referandòm. E prezidan pati an, Moïse Jean Charles, li di opozisyon an, li p ap kanpe kole avè yo, paske OEA, e y ap mande pou ki vin ede yo, pandansetan prezidan repiblik la menm ap mande OEA pou l kapab vin ede yo osi. Li menm, li deklare Pitit Desalin pral kraze referandòm sa a, paske referandòm sa a se yon referandòm ilegal ki pa nan enterè peyi Dayiti. Ebyen, li di, malgre yo kontèste referandòm nan, ebyen, l'INOP, ki se yon enstitisyon ki la, ki reprezante l'OEA, ebyen, se l'INOP, Leta ayisyen bay 20 milyon dola ameriken pou kapab achte materyèl, pandan materyèl ap achte epi y ap kontèste referandòm nan. Toujou nan lakou peyi Dayiti, jiskavan nou prezante rès pwen k ap domine aktyalite a, n ap mande w tanpri toujou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou di w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la, ki se Haïti Actualité. Toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen, direktè BMPAD la, li menm, li tèste pozitif. Ebyen, direktè a, li menm, li mete tèt li an izòlman, l ap resevwa swen. Ebyen, direktè a, li menm, li tèste pozitif. Genyen e ansyen depite e Bossé, Jean Robert Bossé, ebyen, li menm, li tèste pozitif osi. Ebyen, de moun sa yo, yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki a distans, y ap resevwa swen. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande jounal.